Jan w wè nan tit videyo a, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou de kòman lemond ye jodi a. Espesyalman kòman ke lopital yo ye, kòman yo trete moun nan lopital. Nou pa kontan paske nou pa malad, paske nou pa lopital. Nou pa kontan paske gen moun k ap soufri, nou menm nou p ap soufri. Men nou vini egzakteman pou nou di ou reyalite, laverite de sa k ap pase nan mond lan jodi a. Alò, avan menm nou rantre nan videyo a, nou remèsye chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl La Réalité de la Vie an. E ou menm petèt se premye fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa, nou swete w byenvini nan chanèl lan. Pa bliye abòne ak chanèl sa e lè w fin abòne, aktive klòch de notifikasyon an, yon fason pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Jan w deja wè a, jan lemond li ye jodi a, nou gen devwa pou nou di Bondye mèsi paske Bondye pa kite nou malad. Se pa paske Bondye pa kite nou genyen kowonaviris ki ap fè ravaj nan mond lan jodi a, men se paske an swa ke Dye li pa kite nou malad. Jodi a, kòman lopital trete moun? Kèlkeswa tip de maladi ou te genyen an, ou te mèt te gen grip, ou te mèt te gen fyèv nòmal, ou pa t genyen maladi sa ki ap fè ravaj nan mond lan, lè w rive lopital, yo ba w yon trètman ki nètman nètman diferan. Kèlkeswa maladi ou te genyen an, lè w rive lopital, depi w rive lopital jodi a, ou pa gen ni de ni twa maladi ke kowonaviris. Alò nou vini jodi a pou n di w, ou menm ki malad, fè anpil anpil pridans. Ou menm tou ki swa ki alèji avèk kèk bagay, ou konnen lè w konn sèvi ansanm avèk ou yo, yo konn fè w malad, nou vini pou n di w dezevite sèvi ansanm avèk jan de bagay sa yo. Paske jodi a, si toutfwa w ta malad ou ta ale lopital, li t ap vrèman vrèman difisil pou ou. Gen moun ki malad ki al lopital san yo pa menm genyen viris la, kisa yo fè moun sa yo? Yo mete yo trè lwen. Jodi a pou yo atenn w lopital, sa vle di pou yo konsilte w, pou yo sèvi w, premyeman yo gen yon tès de sèvo ke yo fè ansanm avèk ou. Tès de sèvo sa yo fè avèk ou a, yo oblije fè w rete trè lwen nan yon ti chanm apa ki fème pou y ap poze w kesyon. Èske w gen tèt fè mal? Èske w genyen fyèv? Èske w gen gòj fè mal? Èske w santi tout manm ou kraze? Kèlkonk, y ap poze w yon pakèt, yon pakèt kesyon. Se jis pou yo gade pou yo wè èske w pa genyen viris lan. Alò, nou santi nou kontan pou n prezante w videyo sa pou nou di w fè anpil pridans. Ou menm ki genyen grip, ou menm ki gen fyèv, ki nòmal, ki pa genyen viris lan, nou konseye w rete lakay ou, bwè remèd natirèl. Toujou genyen medikaman lakay ou. Medikaman ou konnen si w ta ale lopital, se yo menm ke yo ta pral preskri w, yo ta pral ba ou, toujou mete yo lakay ou yon fason pou w pa ale lopital san ke ou pa grav anpil. Si w grav anpil ou kapab ale lopital, men si toutfwa ou pa grav anpil, rete lakay ou. Toujou kontinye lave men nou, paske jan bagay la ye la, se a nivel mondyal, tout lemond li boulvèse, tout lemond li toumante. Men mwen menm avèk ou jiska mentenan ke Bondye li fè nou gras, nou di Bondye mèsi poutèt sa. Jan m di w lan, se pa paske mwen menm avèk ou nou kontan pou lòt moun ki lopital k ap soufri yo, non. Etanke imen, etanke moun ki gen yon zantray imen, m panse sa k ap pase nan mond lan la, li ap fè nou tout mal. Men mwen menm avèk ou ki epanye jiska mentenan de tribilasyon sa yo, nou poko janm twouve nou nan de moman ki trè difisil. Donk nou gen devwa pou nou remèsye Bondye e fè anpil anpil pridans tou pou nou wè kòman ke Dye li ta kapab epanye nou anba pandemi sa ki nan tout lemond lan. Paske maladi sa li depase yon epidemi. Yon epidemi se yon maladi nou kapab di ki ap fè raj nan yon peyi, nan de peyi. Men maladi sa li kouvri tout lemond antye, li vin tounen yon pandemi. Mwen menm avèk ou, an nou fè anpil pridans pou nou kapab pwoteje tèt nou. Jan nou renmen di w lan, pa kite sa k ap pase nan mond lan twouble lespri w pou l retire anyen sou ou. De preferans, ou gen devwa pou w mete prensip nan lavi w pou chanje fonksyon de vi w. Fason w t ap viv la, gade èske l bon. Èske w pa ta dwe chanje? Èske w pa ta dwe gen yon chanjman nan lavi w? Sa t ap vrèman, vrèman bon pou ou. Alò nou konseye w toujou fè pridans, toujou lave men w, toujou rete lakay ou, pa sòti san w pa bezwen. Toujou evite lè moun ap pale nan vizaj ou e ou menm tou lè w ap pale nan vizaj moun, toujou evite jan de mouvman sa yo paske maladi an li vrèman, vrèman trape. Alò, sa ki te plis make nou pou n te fè videyo sa, se kòman ke lopital li trete moun ki malad jodi a. Kèlkeswa maladi ou te genyen, ou pa gen yon bon trètman lopital. Kèlkeswa jan sa ye, kounye a pou w ale lopital, ou oblije gen yon nimewo pou w rele pou pran yon lè pou w di men kisa w ap vin fè, men tèl lè w ap vini. Gen peyi ki pi mal toujou pase peyi nou ap viv lan. Bagay lan vrèman, vrèman tèrib. Fanmi ayisyèn yo, sitou Lèzetazini, kòmanse trè atriste, kòmanse genyen anpil anpil pwoblèm. Men mwen menm avèk ou jis kounya, nou la, nou egziste toujou. Nou gen devwa pou nou kontinye lapriyè, mande Bondye gras, pa sèlman pou ou menm, pa sèlman pou fanmi w, men mande Bondye gras pou tout lemond. Epi tou toujou di Bondye mèsi, paske jis kounya ou menm tou, ou poko janm afekte de maladi sa, ou toujou rete ankò byen vivan. Nou te kontan pou n te prezante w videyo sa, e nou di w mèsi ou menm ki te tande videyo sa jiska lafen. Se la nou fini ansanm avèk videyo a, alò se te yon sèlman yon ti konsèy pou n te ankouraje w. E n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt fòmasyon. Tchaw tchaw. Rete nan lanmou, rete nan lapè de Dye. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt.